Podcast Love. E jodi a nou tounen avèk yon lòt ribrik pou nou, kote ke nou pral ede nou konnen e jèn k ap evolye anndan depatman Grandans lan. E jodi a mwen pa poukò m, mwen avèk yon bèl demwazèl. M pral kite l pou l prezante. M ap kite l pou l prezante nou, pou l di nou kiyès li ye. E anplis, nou pral konnen anpil bagay de li jodi a. M gen anpil kesyon pou li nan dyakout mwen. Bonswa tout moun, non pa m se Kemline Felix. Anfèt, non m anpil, men m prefere rezime non m, mwen di Kemline Felix. Tout non m se Marie Kemline Lestalie Felix. Mwen se yon jèn fanm, m renmen di sa anpil, paske mwen se moun Jeremi, m ap evolye Jeremi, e ke mwen fè pati de jèn fanm k ap batay pou amelyorasyon kominote l ap viv lan. Mwen se yon atizan, paske mwen aprann fè sandal, bous, braslè, eksetera. E ke mwen gen yon biznis ki se Kabèl Kreyòl, ki e ladan mwen ofri tout pwodui ke m fè yo. E ke se pa sèlman mwen menm ki nan Kabèl Kreyòl pou lenstan. An gwo se sa, se sa, se sa. Mwen se yon etidyan. Mwen pral etidye marketing et relations publiques. Lekòl mwen ap antre le lundi. Lundi. Anfèt, sa va depann de lè w ap gade videyo an. Men lekòl mwen ap antre semèn k ap vini. M ka di sa. Ok, kòm Kemline prezante l deja, e m konnen on ti kras nou konn kiyès ki Kemline la, nou konn non an kounye a. E Kemline, jodi an, e kesyon ke nou gen pou ou, e kòm m wè w se yon jèn fi ki vrèman gen anpil devouman, e èske w kapab di nou kijan w te kòmanse e nan tout sa w entegre yo, kijan w te kòmanse e kisa ki te pouse w? Oh, yon bèl kesyon, mèsi pou kesyon an. Anfèt, kòmansman m, li pa t yon bagay ki te difisil, epi tou se pa t yon bagay ki fèt kounye. Paske depi piti, jan m ye an e konsa m te ye depi tou piti, m te toujou jwenn mwen nan anpil bagay, nan anpil aktivite, nan anpil sesi, nan anpil sela. Mwen raple m lòske mwen te nan twazyèm ane kindègadenn, lè m pral gradye, e ke se mwen menm yo, m te nan yon koregrafi. Lè m sot nan koregrafi an, se mwen menm yo pran, yo mete m nan lòt, yo mete m fè alakali, alakali pou chou, mezanmi, mwen te monte sou cheval la. Kòmsi dans la soirée, le jour même de la graduation, se mwen menm ki te pilye an. Sa yo kòmanse ap swiv mwen. Lòske mwen te tou piti, depi m al, m toujou renmen patisipe nan konkou. M raple m lè 18 me, e ke yo te fè yon konkou, m te tante chans mwen ladan. Epi, e mwen ki te vin genyen ladan, se te yon konkou jwèt ke l te ye pou timoun. Tout bagay sa yo vin ap swiv mwen jiskaske m gran, m rive nan laj ke m ye an. An gwo se tout yon pakou, mwen pa, e pa konsa, d'un coup mwen te di konsa, ben vwala, m ap envesti m nan sa, m ap antre nan tèl aktivite. Se depi lè m te tou piti, m toujou gon devouman lakay mwen, m toujou wè m nan aktivite, ke m toujou aktiv. Sa vin tou rete m jis kounye a. Men, lòske mwen kòmanse ap grandi, e lè m kòmanse ap oryante tèt mwen vè dè chan, vè nan chan ke mwen menm mwen vle a. An nou pran egzanp, m te kapab toujou nan aktivite men m pa deside envesti m nan kominote pa m. Men sa vin antre nan fwotman ke m ap fè nan liy de moun ki m vin ap pran kòm modèl pou bagay sa yo vin fè m la, jan m ye. Motive, wi, wi, ok. Jan m ye jodi a. E antanke yon jèn ki ap evolye anndan depatman an, e kòman w wè evolisyon lòt jèn yo anndan depatman an? Oh! Se yon kesyon ki yon ti jan difisil, wi. Sa ke m ka di, nou menm nan depatman Grandans, jèn yo sitou, nou manke anpil. Premye kote m toujou ap kòmsi etidye nou, kòmsi timoun yo pa kwè nan travay, yo pa kwè nan depase tèt yo, yo plis rete nan medyokrite. Ann pran pa egzanp, mwen menm, jounen jodi a, sa k ka fè mwen mwen on ti jan mye ke pa rapò avèk jan m te ye otrefwa. Se paske m toujou ap eseye ale de lavan chak jou. M toujou ap eseye mye, pa meyè vèsyon de mwen menm, kòmsi update tèt mwen chak. Kòmsi pa rete sèlman, jodi a la, m se Kenline, Kenline te li yon grenn liv. Demen si m bat pou m, non sèlman m se Kenline ki te li yon grenn liv la, men m se Kenline ki te li, ki te li yon dokimantè kèlkonk k ap pèmèt ou amelyore moun ou te ye la. E ke jèn yo pa panse konsa. Paske mwen fè anpil fwotman avèk moun, avèk jèn yo sitou. Epi sa ke mwen konstate, jèn yo, lòske yo reyini, ou mete yo nan yon asosyasyon kèlkonk e ke w ap eseye motive yo pou yo sou sa, yo pa sou sa. E ke se yon pwoblèm ke li ye. Nou pa ka ap, nou jèn, n ap evolye kòmsi nou nan yon kominote, e ke nou plis fokis sou anpil lòt bagay ki pa nesesè. Bon, m p ap di kouri di li pa nesesè paske chak bagay nesesè selon de moun nan. Men, gon jan w dwe ye fò pa ye. Vwala, yo plis baze sou bagay ki negatif olye yo. Sa gen gwo enpak nan lavi yo. E ke se konsa sa ke m fè. Men apa sa, si nou, ann di lekòl yo, si nou eseye fè challenge tèt nou, mo ki esansyèl la se challenge tèt nou. Lefè ke jèn yo pa challenge tèt yo, yo viv kòmsi de rien n'était e ke yo pa konnen gon avni k ap tann yo. Y ap viv kòmsi. Ya, e ke se la yo pral tonbe a. Lòske yo rive, yo pral rive nan lè yo granmoun, e ke y ap wè moun ki te deja nan menm jete, nan menm lè ansanm avè yo k ap travay di, k ap depase tèt yo, ki kiltive kòmsi yon bann vèti ki vrèman bon pou yo menm e pou kominote y ap viv la. Demen lè yo rive, se moun sa yo k ap pral deplase, depase yo. E ke lòske moun sa depase yo, pral vin santi yo mal. Pa konnen ke se devouman moun nan te mete tout li menm. Anfèt, an gwo, kòmsi jèn yo, m remake ke jèn yo pa devwe, yo manke motive, yo manke challenge tèt yo, yo manke travay sou devlopman pèsonèl la, yo manke, kòman di, chak jou pou yo depase moun yo te ye an. E ke si yo travay sou sa, y ap pi enteresan. Ok. E tande y ap di ke jenès lan, se paske li pa gen ankadreman ki fè l pa avanse. Kòman w konprann sa? Chak lè yon jèn di se paske l pa jwenn ankadreman ki fè li pa ale vè lavan. Bon, koze ankadreman an, gen anpil bagay ki kache dèyè l. Paske ankadreman, ann di mwen menm, m ap viv ann Ayiti, e ke moun yo souvan di, ann Ayiti, jèn yo pa ankadre. Jèn yo pa ankadre, se vre, men ou menm, kisa w bay tèt ou? Ki ankadreman ke ou bay tèt ou? M ap pran egzanp mwen menm, se pou mwen menm mwen gen chans antoure m avèk, kòmsi antouraj mwen apresye m, apresye sa m fè, ke ede m avanse. Men se paske w travay ki fè yo. Vwala, se paske pou antouraj mwen wè m, se ke m pwodui yon bagay ke pou yo wè m. Se ke m fè, e mwen k fè yo wè m. Se pa konsa yo rete yo di m sa, bon, ti piti sa gen kapasite wi. Non, se mwen k ale fè yo wè m. E ke jèn yo tou, yo dwe fè sa. Kan se pa chita la rete ap di, bon, m pa jwenn ankadreman. Men si w pa eseye, kòman w ap fè konnen w pa jwenn ankadreman? E tankou m te ka di w, opòtinite yo la, ou jis pa oze pran opòtinite a. E ok Kevin, e si ke ou ta gen, tankou ou ta gen, èske w gen entansyon pou w tankou kreye yon espas kote w ap resevwa jèn, w ap motive yo, kòmsi m panse ke gen anpil jèn, mwen m felisite travay ou anpil, m renmen travay ou anpil, e si ke m pran egzanp, ou se youn nan egzanp mwen, epi Alexandra Jeanty tou se youn nan egzanp mwen tou, si ke ou ta tankou, e èske w pa gen lide pou ta kreye yon espas kote ke M konprann, m konprann. Anfèt, se pa mwen menm kòman m fonksyone, j'ai d'abord l'idée, ensuite m fè aksyon. E ke m p ap tann granmoun pou m al di m pral kreye yon espas pou sa. Se sa e sa k fè m kòmanse dè, jan m kòmanse la, si ke m ap evolye, an di m di m ap evolye Jeremi, m p ap wè mwen menm nan 10 an ki pral viv nan kominote, kominote a ret menm kote l ye a, epi mwen menm just ok, m ap byen vire, m ap byen fonksyone, tandiske antouraj mwen pa fè okenn avan menm jan avè m. E menm jan tou lòske w yon gwoup zanmi e ke yo vin grandi ansanm, a yon moman k rive yo vin granmoun, sa p ap ka di, ah entèl prete m, si m bloke pou 100 dola m p ap ka di entèl prete m 100 dola sa. Non, si n se yon gwoup zanmi tout bon, n ap eseye epole lòt tout tan, tout chak jou, chak jou, chak jou. Pou nou youn nan menm nivo, wi, pou nou monte ansanm. De bèl machann. Wi, kòmsi pou nou youn moute ansanm, pou nou toujou la, pou nou rete la, kòmsi si jodi a m bloke, m konnen m gen tèl moun k ap debloke m, m konnen m gen tèl baz k ap debloke m. Sa vle di se pou nou eseye fizyone nou. Gon lòt bagay ankò jèn yo pa mete lakay yo, tèt ansanm nan, fizyon, ou fizyone ou. Paske se sa ki ap fè nou rive, se sa ki ap devlope yon sosyete. Lè nou aksepte, nou monte de rezo ansanm pou nou gade kòman nou te ka soti tèt nou. Ou pa soti sèl, sitou Ayiti sa k gen la. Non, an Ayiti fòk ou gen kolèg. Ayiti sa ki gen la, sensèman, ou pap soti sèl. Se tout moun ki pou se fizyone, fè rezo pou soti, pou fonse, pou batay pou soti. E n ap pran yon poz, n ap tounen talè e avèk Kemline ankò pou nou konnen plis de li. Mèsi. Entènot, nou tounen avèk ou, avèk Kemline Felix ankò, e ki pral, m pral benyen anba kesyon la. Ok. Ok Kemline, sa ke m gen pou di ou, ou te reponn mwen deja, wi, ou kapab kreye espas pou atire jèn yo. Se vre, epi m te poze w kesyon, m te mande w, kòman w konprann nan jèn yo ki pa gen ankadreman? Èske nan depatman pa w lan, ou wè lè jèn nan ap evolye, ou wè li gen de pèsòn ki kòmsi pran yo an chaj, ki ap ede yo evolye? Anfèt, nan depatman Grandans, nou pa gen pwoblèm de pèsòn jodi a ki ap pran yo an chaj, ki ap evolye. Kòmsi nou gen pwoblèm ni jenès la, nou gen pwoblèm ni granmoun yo. Sa vle di nou gen pwoblèm moun yo, tout popilasyon, pa sèlman de pèsòn yo. Nou gen pwoblèm tout popilasyon an, tout jenès la sitou. Sa vle di nou gen yon jenès ki vrèman egoyis. Ki plis 1 panse sou tèt yo, 2 lefè ke se pa mwen k fè l e entèl, entèl ki t ap leve menm kote avè m nan, m p ap sipòte l. Sa vle di nou malad, nou malad paske si nou vle pou gon amelyorasyon ka fèt nan Grandans, si nou vle pou Grandans avanse, fòk nou menm gen kèk bagay depi nan baz pou nou ap fè. An di si m se pitit Grandans, m pral nan yon bagay, olye pou sipòte m, ou pito pa sipòte m paske ah e Kemline, wi, wi, anfèt mwen menm gras ke gras Bondye fè m pou mwen, m ap toujou di sa, menm ke m konnen e pa tout moun k ap sipòte, pa tout moun k ap renmen w, ti antouraj ke m genyen an li sipòte m. Ou konprann? Lesansyèl se sa pou kreye, kreye antouraj ou. Se li menm ki nimewo 1, ki pwen kle. Kreye antouraj ou. Paske antouraj ou se li menm k ap detèmine ki moun w ap. Ok. E m wè w fè anpil. Lè m ap pale de antouraj, fò n pa eseye konprann ke Jeremi, non, m ap pale de zòn, men lòske m ap pale de antouraj, m ap pale de moun si w efondre la kòmsi emosyonèlman, kiyès w ap rele? Si w gen pwoblèm sikolojik, kiyès w ap rele? Si sitiyasyon peyi an trè kritik, kòmsi li ba w anpil pwoblèm, ou strese, ki moun w ap rele ki pou remonte moral ou? An gwo se sa. Ok, e pwodui ke m konn wè w fè yo, e èske ou tankou lè w gen yo ou pwodui yo nan vil lan, èske w jwenn moun depatman an menm ki achte yo lan men w, ki ede w pou al avanse? Bon, sa ke m ka di sou kesyon sa, biznis mwen an, Kabèl Kreyòl, KBC, Kòmsi lan, KBC, m fè l depi lè m te lekòl klasik, kòmsi depi lè m te nan filo. Sensèman, KBC toujou la. Li pa, se pa yon biznis ki toujou kòmsi chak jou m jwenn moun k ap achte. Men sensèman, se moun Jeremi k achte nan men m. Wi, moun Jeremi achte nan men w, èske se sèlman tankou m ap pran, ou gen dwa gen diskite, ou fè ekspedye? Non, m pa fonksyone konsa ansanm avèk li. Mwen fè, mete pwodui yo la, e ke m pale avèk moun, fè piblisite. Moun ki enterese di, a Kemline, èske w gen yon braslè, m ap achte yon braslè ke m di w li disponib pou jwenn li. Men m gen yon ekspozisyon pou m fè, m poko mete dat, men m konnen l ap fèt, li ka fèt an 2021 an. M konnen l ap fèt kanmenm, e se si lè sa l ap gen tout pwodui KBC ofri, eksepte yon grenn pwodui, kòmsi m poko mete l sou le marché, men m ka di nou l, se bikini. Kòmsi m anvi lanse pwòp koleksyon bikini pa m, paske mwen jije bon. Nou se kreyòl, nou tout ka bèl kreyòl. Kòmsi fòk nou kòmanse ap entegre pwodui lokal yo, fòk nou kòmanse ap entegre kilti nou nan nou menm. E ke mwen m bouke, kòmsi m se ayisyen, poukisa m oblije chak m pral menm nan plaj m prale, m ap mete bagay blan. M pa, kòmsi, kòman m te ka di sa la? M pa fè diskriminasyon e ke m pa wè mo jis lan, men m plis lokal. M lokal nan tout mwen menm, tout nanm mwen. E se si m ta wè m ap mache nan lari avèk rad peyi m, m t ap santi m pi byen toujou. Ok. Epi lè w gen bikini an, pa bliye kite ou wè pou sa. Men se yon pwojè a lon tèm ke bikini an ye, paske l pa vini konsa, konsa. Kenenpòt lè l vini an, ou konnen m rezève yon bikini lokal. Ok. E ou gen mennaj? Oh! Kèl ide! Rete! Li kenbe n ap kraze cho a la. Non! Kesyon bridsoukou. Kou. Men sa e. Je sais pas quoi dire. M pa konn sa pou m di non ak kesyon sa. Kesyon an ti jan. Anfèt, pou m reponn avèk kesyon sa, mwen pa afiche m. Mwen pa renmen afiche an, konsa konsa. Men mwen ka di konsa ke mwen gen yon moun ke m ap swiv. E ke m ap swiv yon moun. M pa afiche, men m ap swiv yon moun. Ok, moun ke w ap swiv lan, e kòman l sipòte w nan biznis ou, nan tout sa w ap entegre? Ok. Sa se si depi yon moun parèt sou mwen, yo wè se yon moun ki, kòman di, m dirèk epi m strik. Si ke w pa konpatib avèk antouraj mwen e ke ou se yon moun, si je dis je vais faire ceci e ke ou pa dèyè m, wow. Si w se yon moun, si m la e ke w pap ban m yon konsèy ki ap, kòmsi ou pa, an un mot, nou pa bon ti jan egal, sa se yon pwoblèm. Ou konprann? Gon ti dekalaj ki fèt nan balans yo. E ke otomatikman si ke m ap swiv yon moun, yon moun nan antouraj mwen, fòk moun sa a konsa, jan m di w la. An un mot pou m ka reponn wi, moun sa a toujou sipòte m. Ok. Anfèt, m pa di m gen mennaj non, mesye. Ou gen yon moun w ap swiv. Alò sa vle di si toutfwa yon moun ou wè ou tankou ta wè Kemline nan lari, ou santi ou nan menm nivo a Kemline, ou kapab vin depoze seve w. Paske Kemline pa gen mennaj. An inyon lib, Kemline. M pa, tande, tande, tande. M di, m pa di konsa ke m pa gen, m pa di m genyen tou. Ou konprann? M pa di m, m pa di m selibatè, m pa di m pa selibatè. M jis gon moun m ap swiv. W ap swiv, wi. Ok. Ou gon mach a swiv. Pa gen pwoblèm. Toutafè nòmal. Ok, Kemline. E kòm ou se ayisyèn, Wi. ou gon manje ki prefere w? Ki manje? Oh! Mwen renmen pen anpil, m pap bann manti. Kòmsi m renmen pen anpil, anpil, anpil. Se vre ke yo pa vrèman konsidere kòm yon manje, men m renmen pen pou m mouri. Ou mèt ban mwen l maten, ou mèt ban mwen l midi, ou mèt ban mwen l swa, m renmen pen. E sesi nan tout sans. Li sèch m ap pran l, li on pen cho m ap pran l, on pen ak dlo sikre a m ap pran l, on pen bere m ap pran l, on pen ak manba m ap pran l, on sandwich m ap pran l, whatever. Ok. E sa vle di la, moun ki ap vin depoze seve pou Fedline nan, ou pa gen pwoblèm manje. Pou Kemline di Fedline toujou w ap konpare w avèk Joana. E pa gen pwoblèm, ou p ap gen pwoblèm manje, ou mèt bay pen maten, pen midi, ou p ap depanse ditou. Wi, pa difisil. On boulanjri sèlman w ap fè, e w ap kapab byen kenbe. Ok, Kemline. E ou gen yon koulè prefere? On moun ki byen konn swiv mwen, yo ka remake koulè sa, se ble, bleu ciel. Sa vle di, m gen mouchwa ki toujou gen ble ladan, m gen rad ki toujou gen ble ladan. M te menm gon zanmi m ki di konsa, bon Kemline, ble genlè koulè prefere w vrèman, paske prèske tout yon semèn m soti ansanm avèk li, prèske tout lè m soti a m gon ble sou mwen kanmenm. E w ap viv avèk manman w, papa w? M ap viv ansanm avèk, lòske mwen jèn, m ap viv ansanm avèk fanmi mwen, kòmsi manman m, granpapa m. mwen, lòske mwen Pòtoprens m ap viv ansanm avèk gran sè m. Ok. Oh, ou gon gran sè, kòman? Ou gon gran sè, ya, Marie-Georges, mwen renmen Marie-Georges anpil. Marie-Georges konnen. Marie-Georges ou tande, wi. Mwen renmen Marie-Georges anpil, anpil, anpil. E, ok, Kenly. E, ou di m ke ou pa gen mennaj, ou pa. Kesyon sa enterese m, mama. Ok. E, tankou, e a ki laj ou te tankou fè premye eksperyans ou, tankou, ou te vle entegre w tankou nan lanmou? A ki laj? Ah, kòmsi, renmen avèk yon moun? Men ou gon moun w ap swiv? Non! Tande, m pa konprann kesyon an byen. Kòmsi èske a ki laj mwen A ki laj, ok, ok, a ki laj ou fè premye mennaj ou? Oh! Kesyon sa mande refleksyon. Anfèt, gen yon, lòske nou te, nou, ou jèn, sa m pral eksplike a la w ap konnen. Gon, lò, gen relasyon serye, gen relasyon, kòmsi gen de relasyon ou te fè nan, wi, kòmsi ti relasyon zanmitay, e ke elèv lekòl ka fè chalè, ou ka te nan pwomosyon la, bon ti jèn ti relasyon nan prese, e ke elèv lekòl ap bat chalè sou nou de an, ou konprann? Kòmsi ou menm, menm nan prese pa elèv lekòl yo ka panse, a men moun sa yo renmen, kòmsi gen kèk chalè ke yo ka fè, ki vin fè de moun sa yo vin pwòch. Men vrè relasyon serye, m ka di m te kòmanse nan filo. Felisitasyon. Pou vrè relasyon serye ou kòmanse nan menm klas avè m, dakò, pa gen pwoblèm. E Kevin, kesyon m gen pou ou, si ke gon peyi ou ta vle kite Ayiti ou gon peyi ou vle al viv, ki peyi li ye? E pa sèlman yon peyi, de peyi, Kanada avèk Frans. E de peyi sa w renmen, poukisa w renmen yo? Bon, paske mwen renmen lèt e ke o Kanada e an Frans, yo valorize Ayisyen sa yo anpil, kòmsi le fè ke ekriven ayisyen yo, padon, yo gen anpil valè lòt bò sa yo. Ou renmen ekri? Bien sûr! Ki èv ou fè deja? Anfèt, m poko pibliye èv pa mwen, men m gen kèk èv ki pibliye nan èv kolektif. Ah, ok. Ok, Kevin, m pral tounen avè w nan depatman Grandans. E nan depatman Grandans, m te mande w kòman, kòmsi m pa t tèlman dakò avèk repons ke w te ban m nan. Kòman, ki objektif ou antanke jèn k ap viv anndan depatman an e pou nou, tankou nou, nouvo jenerasyon k ap vin dèyè nan la, e tankou mwen menm avè w, nou tèmine deja, nou nan inivèsite, ki objektif ou, tankou kisa w vize tankou sa ke nou sibi anndan depatman an pou jenerasyon k ap vin dèyè nan pa sibi l? Ok. Anfèt, kisa ke m sibi anndan depatman an ki yon ti jan afekte lavi m? Anfèt, m kapab di konsa ke se lè m te lekòl, gen yon bann choz yo pa t bay enpòtans lekòl ki te yon ti jan fè m pa rive pi lwen. Bann choz, bann choz. Eskize m, Kevin, èske se pwofesè yo, sa vle di ke direksyon lekòl yo pa t mete, gen de bagay yo ta sipoze mete an favè nou, yo pa t mete? Ok, anfèt, lè m te lekòl, te manke challenge. Paske lè m te vin rive a Pòtoprens, m te vin ap gade, evalye tèt mwen parapò avèk anpil timoun ki te a Pòtoprens, m di, wow, la gon pwoblèm. Sa vin fè ke nou menm, nan Grandans, nou manke entèlektyèl. Lòske m ap pale de entèlektyèl, m ap pale de jèn yo pa, kòmsi kiltive, nou manke kiltive. Otomatikman ou manke kiltive, lè w rive yon lòt kote, ou ka mare, ou ka bèbè, ou ka panse se sòt ou sòt, poutan ou pa sòt. Ou jis te manke kiltive tèt ou. E sa te vin, sa se yon pwoblèm ke l te ye pou mwen. Timidite an tou. Non, mwen m pa t janm pase maladi timidite. Non, sela vle di ke dèfwa gen de jèn nan depatman Grandans ki gen anpil kapasite, m ap pran egzanp de Love Kendy. Love Kendy, kòmsi Love Kendy li menm, sa fè li gen, nou kapab di li gen anpil kapasite, paske li ouvè, li chache, li pa ret avèk sa pwofesè ba li. Vwala. E men, dèfwa, kòmsi lè ke mwen menm, eksperyans ke m fè, lè ke mwen, chak vakans m toujou Pòtoprens, lè ke mwen kite Jeremi, m al Pòtoprens, lè m ap wè jan jèn ki lekòl Pòtoprens yo ap evolye, sitou nan nivo kòmsi lèt, m wè, m fè waw, Grandans pa gen lekòl ditou. Paske li ra pou jwenn, e kòm, depi nan lekòl klasik, mwen m te lekòl kay Sè de la Sagesse yo, e yo te toujou enterese n pale fransè, pale fransè, pale fransè. Anfèt, san koupe pawòl ou, se youn nan pwoblèm ke nou genyen. Anndan depatman. nou, yo pa di anndan depatman an, paske se yon bagay ki jeneral, nou fokis sou lefè ke entèl pa pale fransè, li pa sesi, li pa sela. Yo pa valorize lang kreyòl. E pa kesyon de pa valorize lang kreyòl la. Lesansyèl se ke nou gon pwoblèm pou nou afime tèt nou. Je m'affirme! M pa, m poko ka pale fransè oubyen m pa pale fransè a, m pale lang ke m vle a. Li sifi ke ou menm, èske w konn sa w ap di a? Vwala. Èske w kwè nan sa w ap di a? Wi, sa m ap di a, èske sa m ap di a, èske Wi. Èske l ap kapab pase avèk piblik ke m ap pale a? Mwen menm, m renmen lang kreyòl mwen anpil. E gen anpil zanmi m ki konn ap di m, Lang, poukisa w pa, poukisa m wè w ka pale fransè, poukisa w pa pale fransè? M di, Je suis haïtienne. Mwen renmen lang kreyòl mwen anpil, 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 anpil. E le plus souvent lè m rive yon kote, san ke m kritike nou dèfwa, sitou anndan depatman m nan, dèfwa ou konn antre nan yon biwo dèske w pa pale fransè, kòmsi moun ki vin pale fransè a yo sèvi nan men w. Men le problème qui se pose tou, nou souvan ap di konsa ke Ayisyen yo dwe valorize kreyòl, yo dwe valorize ke fransè pa egzanp. Men sa pa, se pa pou nou neglije fransè a tou. Paske ban m di w. Wi, paske, eskize, lè w pale plizyè lang, se yon pòt. An en mo, ou dwe kiltive tèt ou. Vwala, ya. Tout kote w rive, y ap pale de djaz, m pale sou djaz la. Y ap pale de rap, ou pa renmen rap. M pa renmen rap. Ou pale de rap la. Men, ban m di w byen, e sa k fè dèfwa, gen de atis ayisyen nou pa sipoze tankou ap, tankou minimize. M gen dwa rive yon kote la pale de Tony Mix. M pa fanatik li, men m pale de li. Fò w ka pale de li. Paske sa fè pati de kilti ayisyèn nan, tout bagay sa yo. Vwala, ou pa limite, gen kote ou pa ka limite tèt ou. Ou wè lè w se jèn, w ap tankou w ap evolye, ou pa sipoze tankou w ap limite tèt ou. Ditou. Ou pa sipoze ap limite tèt ou. Ok, Kemly, e kesyon ke m gen pou ou. Ou fè deplasman deja, tankou ale nan, kite depatman an, ale nan konkou lòt kote? Bien sûr. E èske ou kapab pale nou de Eksperyans, parkou. Anfèt, mwen genyen plizyè konkou. Depi tou piti m ap genyen konkou, m ka pa di sa, mwen byen di sa. Mwen genyen konkou rejyonal, mwen genyen konkou nasyonal. E ke m pral travay pou m te kapab genyen yon konkou entènasyonal. E ke konkou nasyonal ke m te genyen an, j'avais 16 ans, e ke konkou depatman, rejyonal, padon, ke m te genyen an, m te ka gen 17 an. Se yon konkou dans. E ke mwen genyen yon konkou literè. E ke, kòman m te kapab esplike pakou lan? Mwen te emu, epi tou m te trè timoun tou, nan lespri tou. Paske mwen te timid, kòmsi gon sèl timidite k pran m lòske m pral resevwa pri an, se te a Pòtoprens. Lòske m ap moute, menm lè yo site non m nan, moun lakay mwen sezi yo wè m poko ka moute al pran prim nan. E ke mwen te dezyèm sou 12 jèn. Mwen pa t vrèman eksplore moman an, paske si m te pi gran, sè si ke m te ka pale avèk plis moun, m te ka pi ouvè ke sa. Men lefè ke m te timoun, kòmsi m pa t timoun vrèman, non, men nou konprann. Timoun nan lespri. Sa te vin fè m pa t vrèman eksplore chans sa. Men li pa t yon move atou. Li pa t yon move atou. Men m gen abitid deplase al nan fòmasyon de dans a Pòtoprens, e se youn nan pi gwo e pi bèl eksperyans ke m te fè. M te fè yon mwa ap fwote avèk moun ki masisi, moun ki madivin, dè jèn ki kòmsi ki pa nwi, ki pa kyè pou yo fè nenpòt bagay, dè moun, jèn ki livre yo, kòmsi ki afime tèt yo. E se atravè fòmasyon sa ke m te pral kòmanse afime tèt mwen, ke m te pral kòmanse aksepte kèk bagay ki nòmal nan sosyete a. E fòmasyon sa te tou ap vin kòmanse ap oryante lavi m vè yon pwen kòmsi fikse m nan yon kote. Ok. E, ok, tout dabò m felisite w paske ou fè yon seri pakou. Ok. Men aprè lè ke ou fin fè tout eksperyans sa yo, kisa, bon, ou ka ban m yon rezime de tèt ou, kòman, sa vle di ou vin evalye nivo w, kapasite w, epi tou kisa ke, ki objektif ou di, tankou kisa ou kapab di, kisa m dwe fè, men kapasite m genyen, kisa m dwe fè pou m kapab ale vè lavan, e kisa m vize mete anndan depatman, paske m panse ke se pa rapò de depatman ou te patisipe, mete anndan depatman, jis. pou lòt jenerasyon k ap vin dèyè w la benefisye de li? Anfèt, se pa sèlman depatman an ke mwen vize. M pa menm vize sèlman Ayiti tou. Paske gon bagay ki di nul n'est prophète en son pays e ke mwen se Ayisyen, men m ap viv nan mond lan. Sa vle di m kapab pa gen anyen k di si m p ap touche mond lan. E ke mwen pa fikse on sèl bi. Kòmsi mwen gon rèv, chak jou m eseye fikse de bi, de objektif ki pou ap pèmèt mwen reyalize rèv mwen. E ke mwen pa twò renmen pale de rèv mwen, men si yon moun ap swiv mwen, ou ka gen yon ide de rèv mwen. E, ok. Si byen konprann, m te pral poze w yon kesyon, m pa menm bezwen poze w li, ou gen fas kache. Bien sûr! Ok. E m panse ke nou konnen anpil de Kevin jodi a. Dènye kesyon m gen pou Kevin. Kevin di m konsa ke l pa renmen naje. Men l gon moun l ap swiv. Ok. Ou gon moun w ap swiv? Ok, kòm Kevin gon moun l ap swiv, nou pa bezwen al jennen l nan kesyon, pral di l èske l kapab pale de moun nan. Non, fòk m poze l kesyon sa. Men moun ke w ap swiv lan, èske w kapab pale nou, ou pa bezwen ale twò ouvè non, tou piti de li, e èske se anndan depatman an, nou pa mande w, èske se anndan depatman an, e li menm kòman l ap evolye tou. Paske nou bezwen, alò nou bezwen mete ou menm avè l sou menm tab. Sa vle di la, si m dakò l pou m di w wi, si m pa dakò l pou m ka di ke non, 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 non. M twò fyè de ou. Se yon kesyon ki trè difisil, sensèman, se yon kesyon ki trè difisil. E m ap mande w pou te kapab chanje dènye kesyon an. Wi, paske m pa kwè m an mezi pou m reponn kesyon sa a. Ok. Nou p ap jennen w nan show a, nou p ap, kòm ou pa an mezi pou reponn kesyon sa a, men ou di w pa an mezi, m konnen w an mezi wi Kevin, men m jis pa bezwen jennen w. Ok, e si ke ou ta gen yon konsèy ou ta anvi bay e jenès lan, sitou jèn anndan depatman Grandans yo, kisa l ta ye? Konsèy mwen yo anpil, men m ap fè yon rezime ki trè brèf. Premye bagay ke m ap konseye yon jèn k ap viv nan depatman Grandans, se 1, fokis sou yon objektif. Sa se nimewo 1 nan lavi yon jèn ke li ye. Fòk ou gen objektif, fòk ou gen yon objektif, kèlkeswa etan jèn, pou motive tèt ou, pou fokis sou li, e sa k ap ede w avanse, fè efò chak jou. Dezyèm bagay ke l ka ye, pa pè oze. Se afè de w di m ou timid nan cheri a, mennen kò w sou kote, pa gen sa. Oze, oze kèlkeswa etan jèn, oze. Malgre sa, eskize wi, m te timid anpil, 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 anpil. Twò oze ou konsa? M te timid. Men, lè ke m kòmanse, e pandan ke m fin kite filo la, m wè m te vrèman timid, m gen, pou m di w m gen anpil fas kache. Sa vle di ke m gen dwa ap etidye la, m fè jounen ap etidye. Ou mande m si m etidye, m di a non, m pa etidye. Sa vle di, m kòmsi m santi se yon bagay pèsonèl ki ta dwe pou mwen la. E lè ke m wè, e kòm ou pa bay konsèy, lè ke m wè, e m sanlè tonbe nan twou. Konprann? M sanlè tonbe nan twou. Si ke m rete avèk timidite sa a, e m konnen ke m gen anpil kapasite, m pa vle mete yo an valè, lè m kòmanse rele sou kò m. Wi, Kevin. Wi, kòmsi fòk nou pa pè oze. Mwen menm jounen jodi a, mwen pa regrèt anyen nan lavi m, sensèman, paske tout sa ke m fè, tout sa ki rive m, kit li pozitif, kit li negatif, li fè m moun ke mwen ye jodi a. E ke pa pè fè, kòmsi fè echèk. Youn nan choz ki te sakaje lavi m, se lefè ke mwen te postile pou yon konkou e ke mwen pa t bon. Sa te chanje lavi m konplètman. M te pran anpil tan pou m te geri. An leson ke m tire ladan, sè ke mwen pa t gon efò ke m pa t fè pou m te seleksyone. E ke lesansyèl se pa kouri di konsa lavi m fini, oubyen moun sa yo mal chwazi. Nou souvan gon defo lakay nou, lefè ke n al nan bagay pa nou yo pran, lefè ke n pa bon, swa n di moun sa yo gen bagay moun pa. Bon, m pa di ke moun yo pa gen bagay moun pa non, men fòk ou mete, fòk ou mete, fòk ou, e kòmsi bay tèt ou tò tou. Fòk ou bay tèt ou tò a. E sensèman se tèt ou ki gen tò a. Menm ke ou al nan bagay y ap pran 10 moun, y ap pran, menm ke moun ap di konsa ke 10 moun y ap pran, 10 moun moun pa, di tèt ou bon m prale mwen menm e m ap fè tout efò pou m fè, m ap nan 10 moun nan. W ap nan 10 moun nan si w travay vrèman, byen si. E pa sèlman pou di tèt ou ke w ap bon, men fòk ou travay pou sa. An rezime, fikse yon objektif, pa pè oze, epi aprann de echèk ke w fè. Ok. An gwo, sa se konsèy ou pou jèn yo. Ok. E chè entènot, nou te kontan avèk nou nan ribrik la jodi an, avèk yon bèl show. Mèsi anpil, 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 Kemly, dèske w te reponn avèk envitasyon. E malgre ou fè jounen deyò, malgre sa ou pa. Mwen renmen jèn ki konsa. Mwen renmen jèn ki konsa. E si toutfwa yon moun ta bezwen pwodui nan Kabèl Kreyòl, kontakte m sou 34 67 34 25. Epi pa bliye, swiv mwen tou sou Instagram, swiv mwen sou Facebook, Kemly Felix epi Kabèl Kreyòl. W ap jwenn nou sou Instagram, w ap jwenn nou sou Facebook, sou Twitter tou. Ok. Oh, chè entènot, mèsi anpil, anpil, anpil. Mèsi avèk ou menm ki rete jiskobou. Pa bliye non, Kemly, fòk ou envite moun yo ale gade videyo an, like. Pa bliye like, pa bliye kòmante, pa bliye pataje tou pou lòt moun kapab tande konsèy yo. Ya. E chak, m panse ke n ap vini, se pa sèlman, se pa dènye jou Kemly nan show a. Fòk nou wè evolisyon an. Evolisyon yo. E m konnen ke, konnen byen Kemly gon, ou pral fè yon, tout pwodui yo te di nou pral. M gen pou m fè yon ekspozisyon, n ap konnen sa trè byento. Ok. Avan ekspozisyon sa, m panse ke Kemly ap nan show a. Pwodui yo disponib tou. Pwodui yo disponib. Gen bous, gen bèl bijou, byen dizay, avèk bèl ti braslè kling kling. Pral gen sandal tou nan fen mwa davril. Kidonk vini, vini, kontakte mwen pou nou te kapab achte. Ok, Kemly, nou te kontan avèk ou. Mèsi pou prezans ou nan show a. E menm lè se pa yon dènye fwa. E m ap pwofite di w ke m fyè de ou anpil, anpil, anpil anndan depatman an. Antanke yon jèn k ap M fyè de ou tou paske se, m fyè de ou paske 1, ou pa pè oze kòmsi kreye yon bagay. Ou pa pè oze mete tèt ansanm avèk kèk lòt jèn pou te ka reyalize yon bagay. Lesansyèl se sa ki nimewo 1. Pa wè sèlman tèt ou, w ap travay pou byennèt pèsonèl tou, men fòk ou eseye wè kòman sa ap ede kominote Matant la, ki enpak sa ap genyen sou timoun k ap swiv nou. Wi, yon sèl nou fèb, ansanm nou fò. E mèsi anpil, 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 chè entènot, ou menm ki t ap swiv nou. Pa bliye abone, pataje, like, epi pou nou kapab rive pi lwen. Mèsi, Kevin. Au revoir. Bye bye! Bisous!